Zam nan men ni, nou jwenn anndan kay, devan pòt la, jou dimanch la. Yo t ap tchwe m ak tout mari m anndan kay la. Devan bal, tout pitit mwen, devan bal, anmwey! Anmwey! Gen sèl ki voye moun yo. Devan bal, yo t ap tchwe mari m ak tout pitit mwen anndan kay la. Yo di se mò y ap vin fè ban nou pou nou kite zòn nan ba yo. Men, y ap vin tchwe. Yo mèt vin tchwe nou, nou p ap janm pati, nou p ap gen lòt kote pou n ale. Se la nou fèt, la nou grandi. Epi tout tè nou gen pyès nèt. Tout tè nou gen pyès. Nou pa gen tè poze nan men nou. Se yo menm ki sot vin la ki vin mete gè. Vin met gè, yo vle vin mete nou deyò. Yo di y ap fè isit tounen Savyen ban nou. Wè, kite pou nou, nou pa konn kote pou nou ale. Nou pran mikwo laprès pou nou mande sekou pou ministè lajistis chanje tèt jiridiksyon Senmak la an kominasyon avèk komisè gouvènman k ap tolere Dyesèl, li pa ka arete tout sa yo fè yo konnen. Dyesèl di l pa ka arete, pyès moun p ap arete l. Nou mande pou ministè lajistis la chanje tèt jiridiksyon Senmak la, paske jiridiksyon an pa jije, li pa gen moun k ap dirije l. Pa gen leta. Tout sa nou fè, yo kouri, yo di nou wi se pou nou vin goumen. Kote leta ta voye nou vin goumen? E nèg yo a zam fann fwa y ap mache sou nou. Kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Tout nan nwit, lè nou leve maten, nou jwenn kay nou kraze. Yo vin a zam fann fwa, nou menm se wòch nou gen avèk baton. Nou gen wòch, nou gen baton, nou gen manchèt. Nou pa gen zam afe nou menm. Si sa wòch nou ka pran yo, sèlman e dèle, nou ba yo dèle, si yo fon mò sou nou, yo menm yo p ap desann. Se sa sèlman nou konnen lajistis la li menm. Chèf moun nan gen si moun nan te gen popilasyon sèlman, nou pa gen popilasyon, se chèf moun gen sibvansyon. Pou mete moun nan, li di l gen tè, l gen tè, kote l gen tè a? Se si yon sèl moun te gen popilasyon an, pa gon sèl moun gen popilasyon non. Se tout moun gen sibvansyon nan men yo, sibvansyon yo gen nan men yo. Se vòlè, se vòlè y ap vòlè. Yo pa gen tè ankò, yo pa gen tè menm. Chèf moun gen sibvansyon. Men tout granmoun sa lopital li sot. Se si yon moun te gen yon sèl e piblik la ale, li pa gen piblik la ale non, li pa gen ale. Chak moun gen yon ti moso la men, se kounye a nou pran mete moun deyò. E pou gwosè tè. Wi, wi. Epi tè nou pa nan koze. Tè nou pa nan koze. Nou pa eritye nou pa eritye avèk yo, nou pa eritye. Solèy kouche. Kote nou prale? Kote nou prale?